Semèn lendi 11 pou rive vandredi 15 novanm 2019 lan demare ak 3 ajans Leta ayisyen ak 4 kabinè davoka Leta angaje ki depoze plent pa devan tribinal sivil premyè enstans Pòtoprens kont konpayi Sogener ak divès pèsonalite fizik, Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe, Daniel Dorsainville, Serge Raphaël ak divès lòt kont krim kòripsyon, sifaktirasyon, izaj de fo ki evalye ak anviwon 123 milyon dola ameriken. Pandansetan, prezidan komisyon etik ak anti-kòripsyon o nivo Sena a, senatè Youri Latortue, di prezidan Jovenel Moïse ap gaspiye lajan Leta pou achte machin blende tandike pèp ayisyen an ap soufri grangou. 14 veyikil blende pou anviwon yon valè de 2,5 milyon dola, pou ke veyikil sa yo ka vini avèk sèl wòl pou kraze tout barikad yo. Mèkredi 13 novanm 2019 lan make dezyèm anivèsè masak Kafou Fèy, kote plizyè sitwayen te pèdi lavi yo, epi tou se premye anivèsè masak Lasalin, kote òganizasyon dwa imen yo kontinye mande jistis ak reparasyon pou viktim yo. La Cour de cassation pa ka pran anpil tan. Ou konprann? Li oblije pwononse l rapidman. Lèzetazini Damerik, via anbasad amerikèn Pòtoprens, lanse apèl yon lòt fwa ankò bay aktè ekonomik yo, lidè nan sosyete sivil la, aktè politik yo, prese jwenn yon antant pou rezoud kriz politik lan san vyolas epi tou ki demokratik. Lidè Altènativ Konsansyèl pou Refondasyon Leta rejte nouvo apèl sa a. Anbasad amerikèn kontinye ap kenbe Jovenel la nan yon tandans de dyalòg. C'est inacceptable. Toutfwa, nan yon konferans pou laprès jedi 14 novanm 2019 lan, lidè Konsansyèl pou Refondasyon Leta a lanse apèl bay kominote entènasyonal la pou asime responsabilite l pa rapò ak akò Maryòt la. E jodi a m bezwen wè sa blan an pral di. M bezwen wè sa opinyon petèt ki konn kritik pa rapò avèk opozisyon sa yo pral di. Lidè Platfòm Pitit Desalin nan, ansyen senatè Moïse Jean Charles ki sot patisipe nan yon kongrè nan peyi Venezuela fè konnen li diskite ak prezidan venezuelyen an, Nicolas Maduro, sou dosye petwòl la an favè peyi Dayiti. Moïse Jean Charles, yon lòt kote, di li dakò ak akò Maryòt la. Akò politik la, Pitit Desalin apiye l. Men, nou dòmi. Nou pa fèmen zye nou. Semèn nan fèmen ak lansman repriz mobilizasyon anti prezidan Jovenel Moïse yo, yo di ki dwe demisyone nan tèt leta a. Prezidan Jovenel Moïse sou bò pa l di li pap demisyone, solisyon kriz lan inevitableman dwe pase pa yon dyalòg enklizif ant tout sektè nan vi nasyonal lan. Kòman sitiyasyon sosyo-politik ak ekonomik la ap prezante pou semèn pwochèn? Ebyen, Altènativ Konsansyèl pou Refondasyon Leta a anonse gwo manifestasyon sou tout etandi tèritwa nasyonal la, lendi 18 novanm 2019 k ap vini la a, yon dat ki kowenside ak 213 èm anivèsè batay Vètyè an. Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòtoprens.